Guys, n ap gade Ralph ki te envite Guy Philippe nan show a. Li t ap bay tout detay kòman li te fè voye Jean Bertrand Aristide ale. N ap jwenn tout detay yo la, pa bliye abone, pa bliye pataje l. Se sou paj sa n ap jwenn tout enfòmasyon guys. Kontinye pataje l, abone. Kab eksplike n tou, e pou yo kab konprann sa m pral di a. Ok, pa gen pwoblèm, men ou konnen, yeah, ou lib, ou lib, ou lib pou eksplike nou, donk, nòmalman, kijan ou te viv desizyon Jean Bertrand Aristide pou te mobilize fòs ame Dayiti an 1994. Donk, kòman ou te viv sa, èske ou ka eksplike nou istwa sa, an kèlke sòt, pou nouvèl jenerasyon sa, e anplis, jenerasyon pase a, ki la jiska prezan, e m panse, k ap viv ou, donk, èske ou ka eksplike sa pou nou, kòman, kisa k te pouse ou al nan bagay konsa? Pou jèn yo k pa t la oubyen ki potko gen laj pou konprann politik e sa k t ap jwe ann Ayiti, m ap di nou, m ap raple tout moun ke an 1991, 92, m te tèlman renmen Aristide, m kite kote m te nan inivèsite Meksiko pou m al nan manifestasyon pou li e jis Miami. Sa vle di m pa t gen pwoblèm ditou avèk Jean Bertrand Aristide ni avèk lide ke l t ap defann yo, jistis sosyal e bagay sa yo, m te kwè nan sa yo, nan lide yo. E m menm al nan manifestasyon pou li ke Jesse Jackson te òganize, m kwè Little Haiti, yon bagay konsa, e pou m sipòte retou l nan peyi a. Men Aristide ki t ale ak Aristide ki tounen an se 2 Aristide diferan. Dayè, jan l tounen an, mwen menm kòm Ayisyen k renmen peyi m, m p ap janm kab aksepte l. Ou pa ka yon prezidan, tout, ou an egzil, men tout kòb peyi a nan men w. Kòb Teleco, tout sa k t ap rapòte lajan, se Aristide ki te gen kontwòl li pandan l an egzil. Donk, Aristide te kab fè yon fòs de, yon rezistans. Li te kab ame yon seri de jèn gason ki te kwè nan li, jèn fanm ki kwè nan li. E menm nan lame Dayiti, gen yon pakèt nèg ki kwè nan li. Li te kab ame n, fòme yo, fè n batay pou l tounen. Men pou l tounen mèt peyi l. Men malerezman, li prefere al siyen Accord de Paris, kote l oblije vann Ayiti pou l tounen, avèk Bill Clinton e fransè yo. E lè l tounen, li oblije kraze e demantle enstitisyon, sèl enstitisyon ki t ap bay sekirite nan peyi a, ki se lame Dayiti. Ò, konstitisyon peyi a di w pa gen dwa fè sa. An Ajantin, m konnen yo te bay prezidan Aristide yon koudeta. Mwen menm tou, m te konn kritike nèg ki te bay prezidan Aristide koudeta yo.